Lansman ofisyèl pwogram Ayiti Ijans faz 2. Pwogram Ayiti Ijans lan, kisa l ye? Se yon pwogram ki la pou fè fòmasyon sekouris, ki fè fòmasyon sekouris pou tout moun nan peyi a. Men pwogram Ayiti Ijans faz 1 an, se te pou timoun lekòl yo, inivèsitè yo. Men pwogram Ayiti Ijans faz 2 an, se pou pèsonalite piblik, tankou atis, jounalis, chofè moto, chofè trafik, sitou moun k ap fè an pwovens yo, polisye. Se pou moun sa yo, yo bay sosyete a tout yo menm, le tout. Men nou menm an retou, kisa n ba yo? Ann pran egzanp atis. Yon atis, se youn nan moun ki fè 10 depatman peyi a. E yo pa gen lè, yo pa gen jou, yo pa kondwi. Yo fè tout vye, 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 vye wout ki genyen. E pou kò yo. Nou imajine nou. Nou imajine n, atis sa fè yon aksidan. Kiyès k ap ede l nan moman an? Li pa gen moun ki pou ede l non nan moman an. Donk, si l pa ede tèt li, si l pa ede tèt li pou l gon twous premye swen, pou l gon twous premye swen nan machin nan, oubyen nan valiz li, pou l ede tèt li, oubyen pou l ede yon moun ki kote l. Sa ka rive pa li ki fè aksidan an. Men se yon bèl jès wi. Gon aksidan epi gon atis ki jis desann, li desann a twous premye swen l, li bay moun sa swen. N ap pran dezyèm faz ki se jounalis yo, les infatigables. Nou kouvri tout, tout manif. Nou kouvri tout sa k genyen, depi kote a gen 10 moun nou la. Nou imajine nan yon, pandan n ap kouvri yon, n ap fè yon repòtaj, youn nan mesye, youn nan zòn anba yo, nou pran yon bal mesye. Oubyen nou pran yon kout wòch, sa n ap fè? Pa gen ijans nan peyi a. Nou oblije gen enfòmasyon pèsonèl pou n sove lavi nou, pou n ede pwòp tèt nou. Se te avèk anpil fyète, mwen pa konnen non, mwen kwè se RFI, m pa sonje kiyès, Amélie pa te fèt? Oh, jounalis lan gentan rann li kont kisa? Se te yon bèl jès. Gen yon jounalis ayisyen ki viktim, li desann kamera l, li met kamera a atè. Sètadi, li tou montre w, wè, metye jounalis la, li depoze l. Li rale twous premye swen l, li mete sekouris la an valè. Li bay, li mete gan, li bay sekou, e, jounalis nou an swen. Li t ap bèl tou pou mwen wè yon jounalis TNH frape, Ginen ap ede l. De swit, nenpòt jounalis. Nou jis desann kamera, nou leve, nou retire chapo jounalis la yon moman, nou mete chapo sekouris la. Nou menm tou, sa ka anpil fwa nou pou kò nou, nan machin, nou sou moto. Donk nou fè aksidan, nou ka ede tèt nou. Paske pa gen ijans. Si nou pa gen fòmasyon an pèsonèlman, nou pa gen twous premye swen an, n ap cho. Paske pa gen ijans nan peyi an. Paske gen kote ou viktim, pa gen lòt chwa ke ret la non. Nou imajine gad jan, gad jan e Kafou ye nan moman, Matisan ye nan moman. Nou panse nou viktim anndan la, ap gon anbilans, anbilans ap ka al vin chèche nou? Non, se nan twous e, se nan twous e, ba travay nou pou nou gen yon fòm, yon twous medikal ladan l. Chofè piblik yo, m ap pale espesyalman papa dapre. Nou sonje Senmak sa k pase la avan yè. Anviwon 30 moun mouri nan yon sèl machin. Yon aksidan. Li lè li tan pou stop aksidan p ap konte pou nou ankò. Sètadi pou stop aksidan chak semèn pou l ap di nou gen 1000 moun, gen 500 moun ki mouri. Paske nou pa fòme. Men si nou te gen fòmasyon anplis de sa nou genyen an, gen anpil eksè nou pa t ap fè. Paske lavi gen twòp enpòtans pou n ap fè jan de tretman sa a lavi. Polisye yo, mesye, dam, nou pa ka pran bal nan men pou n mouri. Nou pa ka pran bal nan pye, mesye, pou n mouri. Li pa lojik. Se vrèman pa lojik pou w pran bal la nan pye pou w mouri. Se vre, m konnen gen nan nou k ap yo di ke anbilans Sen Jan, polis sekou, fè fòmasyon an pou nou. Men nou pa pwouve sa non mesye. Vin resikle tèt nou. M ap remèsye Euroambulance avan yè ki fè fòmasyon pou SWAT. Men nan moman e pa sèlman SWAT non k ap kouri isit yo. Nou gen Boyd, nou gen Simo, nou gen l'infatigable Dmo. Tout lasent jounen yo nan lari a. M pa konnen, èske se paske machin nou pa gon twous premye swen, oubyen e paske lè aksyon an rive, tan de reyaksyon nou on pe fèb. Mesye, lavi nou se pou nou. Èske nou konnen ki kantite moun chak semèn n al leve nan plaj yo ki mouri? Se dè santèn nan peyi a ki mouri, dè moun ki nwaye. Mwen menm pran angajman pa m, pèsonèl, pou m di yon moun, ou rive nan plaj, ou jwenn li, pa gen pèsonèl medikal ladan l, pa benyen ladan l. Paske gen plaj, lè w rive ladan l, li gen tè anndan l. Lè plaj lan gen tè, depi w plonje, pye w ap kole. Defèt, w ap toufe anba dlo a. Plaj la gen wòch. Ou annik bese nan dlo a, tèt ou ap fann, w ap mouri. Men si gon premye, poukisa lè n rive nan plaj yo, nan pisin yo, nou wè gen sekirite? Sekirite sa yo la, si gon nèg a zam ki rantre, si gon bagay ki pa nòmal pou l fèt, pou yo aranje sa. Poukisa m pa ka jwenn yon sekouris la? Sekouris la, m panse se avan sekirite ki la pou di tout bagay yo, w ap te dwe gen yon sekouris la. Paske depi yon kote a gen 3 moun, tout moun yo pa menm moun. Gen moun ki asmatik, gen moun ki gen tout pwoblèm. Poukisa m pa ka jwenn yon sekouris la? Mwen m pran angajman m pou m di l. Ou rive nan plaj lan, ou pa jwenn sekouris maritim la, pa vini, pa benyen. Si w ap nwaye, pa gen moun ki ka ede w. Poukisa w ap benyen la? W ap depanse lajan w. But yo dwe w sèvis la. Yo dwe w pou fòmasyon. M ap pale de mèt plaj yo. Ban m di nou. Se lavi moun ki nan men nou. Se lavi moun ki sou kont nou. Kèlke minit, kèlke zè ka evite nou depanse yon pakèt lajan. Ka evite yon fanmi kriye tou. Ap gen yon fòmasyon k ap fèt le 22 jiyè, nan lokal Sekouris Maritim ki Dèlma 31, nan lokal Emèjans Patriyotik lan. On nimewo de kontak on moun ka jwenn pou vin pase fòme tèt, pase fè rezèvasyon an, se 42 84 08 44. Gon deadline. E apati de 20, nou p ap resevwa moun ankò, paske nou gon kantite moun ke nou ka pran. Ki egzijans ki fè avèk moun ki ta swete patisipe nan fòmasyon an? Avèk yon pyès idantite, paske pa vrèman gon egzijans. Men fòk ou se youn nan moun sa yo. Fòk ou se yon atis, oubyen yon jounalis, oubyen yon chofè moto, oubyen yon chofè taksi, oubyen ou se yon polisye. Fòmasyon gratwi. Wi, se yon fòmasyon ki gratwi. Se gratwi. Moun nan ap jis pase, peye, l ap jis peye, rezèvasyon sèlman k ap peye. Konbyen jou fòmasyon sa ap pran? Se yon fòmasyon k ap dire 2 jou. Se 2 jou. Se pa tout jounen an, se de 4 è. Se de 7 è, 4 è. Ap gen de moman de poz. Se 2 jou l ap dire. E se isi a nan lokal sa? Li mye si moun nan pase nan biwo a. Nan biwo a isi a la? Wi. Non. Se Christelle Joseph, PDG Sekouris Maritim.